Grann Salin, pou n pa di Resinyòl tou. E di nou non, e nan moman la, nou konnen e vale Latibonit, osinon Grann Salin se yon kote ki vrèman rekile, e se nan moman eleksyon sèlman nou ka di otorite yo wè Grann Salin, di popilasyon an kòman sante Grann Salin ye aktyèlman. Jisteman, se sa w di an se yon reyalite, paske nan moman sa la, Grann Salin, jan w konnen nan, se yon kote ki trè trè vilnerab, vi avèk tout sòt. Paske w ap wè nan moman le sèk, sa yo rele, nan moman sa pa gen dlo pou moun yo fonksyone, e jiska mentenan nan 21èm syèk, ou wè moun Grann Salin, nan komin nan, nan seksyon pa nou an, se atè yo fè bezwen yo, dlo rivyè la, flèv la, lòt kanal yo y ap tire a, se ladann tou moun yo fè bezwen yo, a pli fòt rezon. Sa vle di nou menm nan Grann Salin, nou vrèman, vrèman, vrèman nan yon eta deplorab. Konprann? Paske kounye a w ap wè kowona ap fè raj, se vre, distansyasyon sosyal yo, petèt, men sou le tèren, ou ka toujou, menm lè peyi a an swa, ou konprann, yo pa twò konprann mouvman kowona lè w di moun nan respekte distansyasyon sosyal la. Men, nan Grann Salin, se dezole, paske lè w pale a moun yo tou, ou ka konprann kòman moun yo tèti. Yo pa vle, yo toujou rete anba bouch moun, yo pa twò kwè nan maladi a, yo di w non, se politik, se politik. Men, an se ki a trè avèk dlo pou jaden, monchè, nou trè, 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 trè vilnerab. Paske dlo a, moman ki fon ti genyen ni tou, anpil kote, kanal yo pa kire, se vre, moun yo kounye a fò yo ta wè Leta an feblès. Pa gen Leta. Sa, fò yo ta kesyone tèt yo, menm jan anpil lòt kote ap fè li, pou yo fè asosyasyon, kòmkwa pou yo fè konbit, pou yo wè kòman yo te ka eseye kire kanal yo, paske se pou yo l ap bon. Nou konnen Grann Salin se yon gwo kote, se yon gwo mòso l ye nan vale a, men kounye a, pou le moman, sa popilasyon an viv, de kisa yo viv? Paske nou konnen yo gen sèl, yo gen anpil pwason, kòman sa ye kounye a? Kòman pèch la ye? E nou pa ka twò elabore sou pèch la, paske ou konnen nou menm nou pa nan nivo vil la, nou pa ka twò ba w anpil de pèch la. Men m konnen nan moman sa yo tou, petèt menm lè y ap pase monte, paske nou menm nan tèt seksyon an, e ke lè y ap pase monte, nou konn wè kòman aktivite a konn ye. Men nou poko twò wè sa, paske m pa konnen si se, kòm ta di, kòman yo konn di sa, nivre yo poko nivre. Men, an se ki a trè avèk lòt aktivite yo, bon, petèt se kousi kousa y ap mache bwate. Paske se, alò gen lòt seksyon ki plis avanse, ki plis vilnerab ke nou tou. Men nan nivo Grann Salin, bagay yo pa bon ditou, ditou, ditou. Se sa k fè nou toujou ap kesyone tèt nou, men Leta santral pa mete yo a la dispozisyon pou yo ede pèsòn. E ke nou menm n ap mande konkou, sitou nan nivo TVA, paske kanal la, yo te fè yon kout pat ladan l tou resaman, paske fò n pale de sa tou, e ke nan kout pat yo te fè a kounye a, se kanal tèsyè yo, se yo menm. Se yo menm popilasyon pa twò wè, yo plis ap retann Leta pou fè aksyon pou yo. Men, nou ta fè yon lansman kòmkwa nou ta kreye yon kri dalam avèk tout moun, popilasyon k ap viv nan Grann Salin nan sitou. An nou pa gade, an nou pa gade sou Leta, an nou gade, an nou fè konbit jan n te konn abitye fè l nan tan pase yo. Paske se sa ki te konn mete nou pou nou travay. Menm jan yè m ap tande yon entèvansyon sou yon radyo, e ke kote gen yon oditè Chevaux de Cloche ki t ap fè yon apèl, ki t ap fè yon rale, li di li menm vin pran bèt, paske yo menm nan Chevaux de Cloche, men sa yo fè. E se sa a tou, nou menm nou ta bezwen nan Grann Salin, e m kwè sa n ap di an la, radyo tèt a tèt, se trè koute, m panse y ap tande sa, petèt yo menm pou yo wè kòman nou te ka fè konbit tou. An nou pa gade Leta a, mwen menm, mwen pa Leta, m se yon antite. M se yon antite k ap travay nan Leta a, men sepandan, mwen ankourajman ki genyen an, se pran. An nou fè konbit, paske mwen menm tou, m konn met men m tou pou m fè kanal. Paske m bezwen sa, tout moun bezwen jaden an, paske jaden san jaden an, e tout moun konnen jaden an, mwen menm jounen jodi a, jaden an kontribye nan sa m ye a la. Se jaden ki mete nou kote nou ye a. Sa vle di moun ki pa t gen jaden pou rete kote yo ye a, petèt, e jaden tou se li ki fèt pou tout moun, tout moun an swa. Sa vle di jaden an se priyorite nou anba, e nan moman la, pa gen dlo, kanal yo pa netwaye, e popilasyon an rete de bra, de bra vre? Popilasyon an oblije rete ozabwa. Paske sitou nan zòn ki pli ba yo toujou. Paske kòm kwa jan yo konn lanse, yo di dlo pa janbe twou. Paske lè nivo, nou ta di, nou pran, si nou ta pran egzanp Danach kenbe l, lè Danach kenbe l, Daken kenbe l, Potdo kenbe l, ensidsuit. Sa vle di moun ki pli ba yo, yo pli vilnerab toujou ke pou dlo a. Sa vle di ke nan sans sa a, n ap mande ODVA sitou ede nou, mande ODVA ede nou, e menm Leta santral la tou, pou l wè, e l te fin, moun yo fin abitye avèk se Leta k ap voye pou vin fè kanal pou yo, se pou Leta santral la voye zye sou nou, aske nou menm pou nou ka fè moun yo fè kiraj la, paske byen, si se pa sa, n ap peri. Nou konnen nan tan, nan mwa pase yo, te gen yon pwoblèm zangi ki t ap fè, ki te fè anpil brouyay anba, kòman sa ye pou le moman? E yo te chèche jwenn yon konsansis, byen ke nou menm nou pa t prezan, men kanmenm, yo te ini lè de kan, jis pou yo te ka pale, pou yo wè kòman yo te ka amelyore kondisyon de vi bay zangi sa. Paske bay zangi an, se vre nou ka konprann, nou nan nivo Grann Salin, men pa bliye flèv lan, li paralèl antre senkyèm seksyon e premye seksyon, poukwa pa Grann Salin? Sa vle di ke se moun yo ki pou antann yo. Paske m panse jodi an, si m ale m al fè yon ti pèch, se vre, tip dankadreman ki ta dwe genyen pou zangi an, petèt èske se pa fot pa nou, antanke nou menm responsab nan Grann Salin, jis pou nou ta ankadre pechè sa yo, nou menm tou, gen de baliskad dan lè sa yo ta rele taks, nou ta takse yo jis pou nou te ka avanse avèk domèn zangi an. Nou santi ke nou te manke ankadre moun sa yo, se sa k fè tout ale? Wi, se paske mank dankadreman ki pèmèt sa yo ka ale jan yo ale a. Si te o depa, se te sa k te fèt, m garanti zangi an li t ap ale alamyab. Si w gen yon mo w ap plase avèk popilasyon k ap gade w la la, kòm nou pa pale de sekirite a ensekirite a, paske nou konnen kapital ensekirite, nou pa bezwen di pou vil pwovens yo oubyen andeyò yo menm, kòman sa ye menm? Bon, jisteman, m panse n ap tou, mo pou nou lanse avèk popilasyon k ap gade nou an, nou menm, nou kwè nan asosyasyon, nou kwè nan òganize, nou panse fòk moun yo yo resezi yo, ann òganize yo an asosyasyon, aske nou menm pou nou wè kòman nou ka fè komin nan mache nan seksyon kominal la. Nou plis kwè nan òganizasyon an plis olye de Leta? Bon, Leta se pa paske nou pa kwè nan Leta, men Leta sèjousi, se yon Leta ki trè trè an reta. Sa vle di si nou pral gade de Leta, n ap fini pa peri. Sa vle di, m plis kwè kounye a, an nou gade nou gonfle venn nou pou nou avanse ansanm, e lè Leta fè entèvansyon pa l la, epi n a kotche l jis pou nou avanse. Ou ka di popilasyon an kiyès ou ye, kòman ou rele? Wi, nou menm nou se Dorvilma Saint Jeune, kazèk seksyon an, e ke m kwè non abityèl nou se Gin. Se la yo abitye, paske m panse depi yo wè sa, y ap wè kiyès k ap pale a. Mèsi. Ebyen, mèsi.